Yon bann Ayisyen ki kite Ayiti, ki antre an Repiblik Dominikèn. Yo vin chache lavi, yo vin bouske lavi paske lakay pa gen anyen, lakay pa bay anyen, lakay pa ofri anyen. Yo oblije kite lakay pou yo antre an Repiblik Dominikèn. Ebyen, n ap gade Ayisyen sa yo k ap travay toupatou. E kisa yo fè anpil ladan yo se konstriksyon a 95 pousan. E lòt 5 pousan an se nan jaden yo travay. Ebyen nou genyen frè sa ki ansanm avèk nou, yon bòs an, yon gran bòs an k ap mete seramik. E lòt bòs k ap tèmine, s on lòt tèminadò, n ap gade jan ke bòs yo ap travay la. Y ap travay an ekip, y ap travay yo solid. E n ap di tout Ayisyen ki ap gade videyo sa, pataje l toupatou. Pataje videyo an pou wè kòman Ayisyen parèy nou ap travay an Repiblik Dominikèn nan. Men se tout travay sa yo, yo ta fè yo nan peyi yo. Men malerezman peyi a pa ofri yo anyen. Peyi a pa ofri yo anyen ditou. E menm si peyi an ta ofri yo menm, pwoblèm ensekirite ap kraze moun toupatou. Ok, atis sa mwen ap byen pase la, e sa k ap fèt, sa k ap fèt menm? Bon, nou konnen ke nou oblije fè yon travay paske nou kite peyi w, ou kite peyi w, ou konprann, pou nou Sendomeng nan la, se sa nou oblije, se li nou gen pou nou fè, li fasil pou Ayisyen. E nou oblije fòk nou fè l. Ok, m kontan, m kontan, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm atis mwen. E, men a ki enterè ou ap travay e ki konviksyon ou gen menm? Bon, ou konnen, sa la, peyi nou, nou pa jwenn li. Peyi nou, nou pa jwenn li pou fè. Sa vle di ke pou jwenn li pou fè nan peyi w, fòk se moun pa moun pa. Isit non. Isit ou gen dwa ap mache, lè w ap mache yo vin travay. Ou konprann? Se sa k fè ke, men, isi sa nou pran l kòm yon debouche toujou, paske nou gen lòt vizyon, lòt objektif, men nou oblije, se li ki gen pou nou fè, nou oblije n ap fè l. Ok, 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 m kontan menn, m kontan paske m wè n ap travay menn, paske se yon bagay m renmen anpil, m renmen travay. Si w wè yon jèn, pa egzanp, ou sòti Ayiti w al yon lòt peyi, donk ou pa renmen travay, ou mèt si e sèten mizè w pral pase, paske li nesesite k ap fè yo. Ki rele Lanmou Enterè. Apre sa ankò, nou gen yon lòt pwojè ki pral sòti la ankò. Bon, pwojè sa nou pa ka lanse, nou pa ka di kounya. Ou konprann? Ok, ok, m konprann, m konprann. Men se pa konplekse ditou. Paske si w gen tout rèv sa yo, epi w sou tout pwojè sa yo, epi w se yon gran aktè, epi w se ankò se yon atis. Donk, m panse si w se yon atis, gen, e pa tout atis k ap chwazi fè sa. Bon, sa vle di ke la, se la ke nou jwenn lajan pou nou fè sa n ap fè a. Paske pou peye yon studio fòk ou gen kòb pou peye studio a. Se pa moun pa w konsa k ap pote l ba ou, se oblije fòk ou travay. Mwen m se yon nèg ki pa konplekse nan Sendomeng. Ale di nou peye Sendomeng. Sa m jwenn mwen fè, ou konprann, pou m kapab peye kay mwen, manje, epi ke pou mwen leswa tou. Ale di lajounen m travay konstriksyon, leswa m travay sou sinema. Ok, ok, se byen, se byen. Se byen, c'est tout à féliciter menm, paske M renmen wè jèn yo k ap travay menn. M renmen sa anpil. E tankou pwojè sinema a, e donk se yon bèl pwojè, se yon bèl pwojè paske e prèske la majorite moun, bon m p ap di Ayiti sèlman, an nou di nan mond lan, ap fè kòb nan sinema. Malgre nou pa di to a tèlman wo, men kanmenm. E nan lavi, il n'y a pas de sot métier. Paske sa w ap fè an la granmoun, gen moun m konnen, si moun nan se yon atis, oubyen tou, e li se yon gran aktè, e l ap santi l konplekse, l ap santi l twò wo jis e pou l nan aktivite sa. Bon, sa pral depan de moun lan, paske chak moun gen pwofesyon yo, chak moun gen wout pa yo pou yo pase. Paske pa fè l, kiyès ki pral peye kay pou mwen, kiyès ki pral ban m manje, kiyès k ap abiye m. Ou konprann? Ok, ok, ok.